kèlke minit pou m priye sou finans ou. Senyè, m di w mèsi pou gras ou. Senyè, m di w mèsi paske se ou n ap sèvi. Nou p ap sèvi yon Bondye ki pòv, men n ap sèvi yon Bondye ki di à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Sa w di, li akonpli, e sa w di, men w ka fè l. Senyè, m vin kote w avèk yon moun la, Bondye fidèl, men l lave. M vin kote w, Bondye, paske chak kòb ki tonbe nan men l, chak bagay ki tonbe nan men l, Bondye, li gaspiye l, pa wè sa l regle avè l. Gen moun ki te ka rive pi lwen, men ènmi an mare l. Gen moun s on mank de jesyon ki fè l rive kote l rive a. Men gon moun Bondye fidèl se pa jere l pa konn jere, men se ènmi an k lage nan men, ki lage nan kò l menm pou l ka mouri pòv. Nan moman sa Bondye fidèl, mwen vin kote w paske w se Dye ki konn rejenere, ou se Dye ki konn fè gras. Avèk tout imilite, avèk tout sajès Bondye, mwen vin kote w avèk moun sa k ap tande m nan ki bezwen priyè sa. Gen moun ki vle kòmanse yon biznis, li pa vle ap travay avèk blan toutan, men Bondye fidèl gon bagay ki mare l. Tèlman ènmi an mare l, menm kòmanse l pa ka kòmanse biznis lan. Men gen de moun tou Bondye, yo kòmanse biznis lan wi, men anyen p ap mache pou yo. Senyè m vin kote w avèk moun sa. Nou pa ka mouri pòv, Bondye fidèl, e nou pa dakò pou nou mouri pòv. Nan moman sa Bondye, m ap mande w miltipliye sa nou genyen. Ke moun sa k ap tande m la ki santi l gon lespri de pauvreté, dans le nom de Jésus, mwen rejte l au nom de Jésus e m pran otorite sou li, ou pa gen dwa mouri pòv. Ke moun sa ki gen espri de pauvreté sa, ke moun sa ki gen ti espri sa, dans le nom puissant de Jésus, mwen kondane l sou lavi w e m deklare au nom de Jésus, ou pa gen dwa mouri pòv, ou pa gen dwa ke se tèt pou ye dans le nom de Jésus. M ap mande w Bondye fidèl antre anndan finans nou, antre anndan lajan ke w ban nou. Gen moun s on travay li bezwen, li pa ka jwenn travay. Gen moun Bondye fidèl, li pa vle ap pede mande toutan, paske toutan kwi l lonje devan moun, l ap mande moun prete pou l peye bil li, l ap mande moun prete pou l fè sa l dwe fè. M ap mande w Bondye fidèl, ba l travay, ouvè pòt travay pou li, pou l ka chèf finans pa l, Bondye fidèl. Gen de moun, chè Senyè Dye, yo gen nan men yo wi, men se gaspiye, lajan gaspiye, paske ènmi an mare yo, ènmi an fè plan sou lavi yo, yo pa gen dwa janm anyen, yo pa gen dwa janm pwospere, yo pa gen dwa janm rive nan vi yo, yo pa gen dwa janm tè, se anba pou yo toujou ye. Dans le nom puissant de Jésus, mwen kondane espri sa, dans le nom puissant de Jésus. Se pou nou gen nan men nou, se pou nou viv ak kè kontan, se pou nou viv san kè sote, se pou nou viv, se pou nou ka viv dans le nom de Jésus, paske n ap sèvi yon Bondye, alelouya, n ap sèvi yon Bondye ki gen kontwòl syèl la, ki gen kontwòl tè a, dans le nom puissant de Jésus. M ap mande w nan moman sa, Seyè, piske se ou ki gen kontwòl lajan, se pou benediksyon mache dèyè nou. Menm jan n ap priye pou nanm nou, men paske n ap priye pou nanm nou, sa pa vle di pou n mouri pòv. Paske n ap priye pou nanm nou, sa pa vle di pou n mouri tèt atè. Paske n ap priye pou nanm nou, sa pa vle di pou n ap mouri grangou. Dans le nom de Jésus, mete nan men nou pou nou viv. Dans le nom de Jésus, antre nan finans nou pou nou viv. Dans le nom de Jésus, miltipliye sa nou genyen pou nou viv. Dans le nom de Jésus, miltipliye sa w ban nou pou nou viv. Dans le nom de Jésus, e fè nou gras lè w ban nou, Bondye fidèl, pou nou konnen se ou k leve nou, se pa nou k leve tèt nou. Paske w di moun ki vle monte w ap bese l, men moun ki mete yo byen ba, w ap leve yo. Ke lè w ban nou an, Bondye, nou konn kijan pou nou jere l. Ke lè w ban nou an, Seyè, nou gen imilite pou nou ede lòt moun. Ke lè w ban nou an, Bondye fidèl, nou gen gras anndan nou pou nou pa fè enteresant avè l, pou nou di se Jezi ki la fè. Au nom de Jésus, ke finans nou beni, ke sa nou gen beni, ke sa n ap manyen beni, dans le nom de Jésus. Antre anndan finans nou, antre anndan sa nou posede, antre anndan biznis lan, antre anndan travay la, antre anndan sa k ap antre sou bank akawont nou, e fè nou gras, Bondye, pou nou viv e pou nou viv san kè sote, dans le nom de Jésus. Si se pou w priyè sa ye, ke priyè sa rive jwenn ou e ke fè travay li nan lavi w, dans le nom de Jésus, ke syèl la pase vizite finans ou, au nom de Jésus, gras Bondye kouvri w. Gloire à Jésus.